Ok, jodi a mezanmi m pral prezante nou yon ti video trè kout, trè senp. E m prale trè rapid avè nou e pou montre nou kòman pou nou melanje son MODX, Montage ansanm, ok. Nou prale trè rapid, ok, banm gade, ok. Pa egzanp, nou pral nan kategori search e m gen package yo la, ok. Nou prale pa egzanp, e banm gade, mwen m pral nan package Toto a. Ok, m gen son sa. Apre sa n ap fè performance. E n ap fè plus. Kounye a nou pral tcheke kote son solo yo ye. Ok, la pa egzanp. Ban m tcheke son sa pou wè. Sa se youn, nou tounen nan perform ankò. N al fè plus. Epi n ap chèche son an. Ban m gade, ban m gade. M pral melanje son sa ansanm. Ok, n ale nan lead, sign lead. Epi n ap tcheke son nou bezwen. Ok, m prale pi rapid. Ok, nou prale trè rapid. Ok, de menm pou nou kontinye, n ap fè menm jan ankò, n ap fè plus. Kounye a ou pral chache son ou pral chèche a. Son w ap ajoute a, se te keyboard, se te lead, se te yon ti sign, oubyen yon ti bwason, yon ti flute. So, ann pran yon ti flute, pa egzanp. N ale la. Ok, si w vle tande son an sèlman, ou fè, la l gen mute, li gen solo, ou solo li. Èske w konprann? Men lè w ap lage son an tou, ou lage l, ou ajoute yon ti flute, apre sa ou ba l volim. Nou tande rezilta, nou tande ki rezilta l ban mwen. Apre sa ou tounen. Ok, kounye a la, pou save li, w ap fè store, enter. Apre sa, l mande w pou ba l yon non. Bon, m rele l, m gaye sa. Apre sa, m fè done. Ok, apre sa, m peze live performance. M tounen, m tounen, m peze flèch. Kounye a, m pral lage l, pou m lage l son, pou m kopye son m te fè a, m fè edit. Aprè m fè plus. Aprè m fè done. Aprè m resave ankò, store, enter, store. Epi se fini. Èske w konprann? E m ap vin ak yon lòt videyo pou nou, pou m ka montre nou kòman pou mete efè sou li, kòman pou mete ti bagay, ti bagay, ti magi, ti sòs, ok? Ok.